bonswa tout moun, konpatriyòt mwen yo. Kòman nou ye? Mwen rete kwè ke tout bagay byen nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Men yon bòn nouvèl mwen pote pou nou, moun k ap sot Chili, Brezil, ki prale, k ap pran wout Meksiko. Prezidan Etazini an di fò sa sispann. Moun k ap pran wout la, k ap pase nan raje, twòp moun mouri mezanmi. Li ale, li pran pozisyon li, li fè yon reyinyon ansanm avèk popilasyon, pèp, chèf dirijan Kolonbi a e chèf dirijan Panama a, se pou yo met tèt yo ansanm, pou yo fè sa sispann fèt. Twòp moun, twòp pitit Bondye mouri nan forè a, nan bwa a. Paske lè pou moun yo pase, pou yo rive Panama, yo pase anpil mizè, anpil kalamite, anpil pwoblèm pran yo. Li di konsa fò sa sispann. Li menm, li pran pozisyon nan pou l fè sa sispann fèt. Li pale ansanm avèk yo, de gouvèneman sa yo, yo mete yon bato pou moun yo kapab travèse pou rive Panama. Men èske nou bezwen konnen, èske se vre? Èske l konfime? Eben, swiv avèk mwen, n ap konnen. Pa bliye abòne avèk chanèl la, avèk chanèl Sa Fèt Pwodiksyon. Tout sa ki tonbe, mwen la pou m fè w konnen. Nou tout se Ayisyen. Nou tout nèt ta renmen kite peyi a. Paske n ap kite isit pou pa bon. Si lakay te bon, e pa wout sa yo nou ta fè. E pa tout moun ki gen kòb pou pran avyon. Men, pa bliye, pwoteje tèt ou e Dye ap pwoteje w. E gouvènman vle fè travay la soti pi byen. Ke Bondye beni w. Bonswa tout moun. Nou pral fouye byen nan pat la pou nou konnen èske se vre, èske sa konfime tout bon. Ha, mezanmi, si se vre, se yon bèl bagay li t ap ye. Kounye a, mwen menm, mwen kapab ankouraje nou. Apre ke m fin konfime nan dezyèm videyo a, mwen kapab ankouraje nou, si se verite, m ap di wi se verite, ou menm, ou kapab pran wout la. Ranje valiz ou, epi pran wout la, fè wout la. Men, nan dezyèm videyo a, m ap plis enfòme nou. Pa bliye byen, prezidan Lèzetazini an, se yon bèl bagay, li vle fè yon sipriz avèk nou. Nan dezyèm videyo a, m ap di nou kisa k tonbe. Pa bliye, fè sa touswit, abòne avèk chanèl Sa Fèt Pwodiksyon. Epi, mwen renmen nou anpil. Mezanmi, travay ke m ap fè a, se nou menm ki pou ankouraje m. Pataje videyo a. Abòne a videyo, abòne avèk chanèl la. E like, kòmante. Kite yon kòmantè pou mwen. M ap reponn tout kòmantè nou. Tout sa ke nou di m, m ap reponn nou. E si nou ta bezwen rele mwen, m ap kite videyo mwen, m ap kite